Natacha m grangou la tande, ann al achte yon ti sandwich pou n manje besti. Bon nou pa gen kòb Sabrina, a kisa n ap achte sandwich la? Eh eh, egare, n ap fin manje sandwich la apresa nou mare yon konplo pou nou pa peye machann nan, sa l yo pa konprann nan. Sandwich yo gen ravèt ladan yo tande ou menm fi. M pa t ap menm konn sa non, e pandan m ap manje sandwich la kounya m santi yon ti bagay kole bò bouch mwen, lè m niche l, lè m gade m wè ti koko ravèt la tou blanch nan bouch mwen. Kounya ou menm Sabrina ou pap kite vòlèz. On fason wap fè la pou pa peye m sandwich la, jodi a gade map fè yo bat ou tande. Woy, kiyès wap di vòlèz la? Mwen m wè m sanble a moun konsa? Bon m di w, pi mal genlè se yon jèn ti ravèt bagay la te ye ankò, m gentan manje l nèt wi. Ey, demwazèl, èske sa w di a e vre? Si e vre mwen m pap ret nan restoran sa non m pral lakay mwen wi. Chak jou w vin la ou menm ou vin vale vye sandwich ravèt sa yo la. M wè w poko gen vant pase. Pa al fè wout ou rete la manje yo tande. Oh mwen menm, jan m frekan kounya pou m ap manje vye sandwich ravèt, ban m al lakay mwen tande. Bon kounya Sabrina e kliyan ou bezwen fè m pèdi nan ti restoran m nan. De ti grenn penitans lan m gen la gade fi a vin la pou li fin achte menm peye l pa vle peye m epi l ap ranse. An e ranse m ap ranse, gade pou wè si m pap fè moun pou ou. M pral di tout moun konsa w al pran pwen tilabonit, Poutèt pou te ka fè sandwich ou yo vann, ou mete ravèt ladan yo. Wouyy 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 Sabrina ou twòp pou mwen. M gentan konnen e peye ou pa vle peye ou mèt ale tande ou mèt ale. Ou pa bezwen peye. Ebyen m prale menm wi fi, sa w ap di konsa la. Epi tou fè m kado yon lòt sandwich tou pou m manje nan wout la paske vant mwen pa t plen.